Pèp Bondye, kòman nou ye? Se zanmi pa w, sèvitè pa w, Pastè Shade. Jodi a, n ap pale de yon sijè ki se alkòl. Paske n ap viv nan yon sosyete kote ke nou gen anpil kretyen tafyatè, nou gen anpil pastè tafyatè. Excusez-moi l'expression, nou gen anpil kretyen kaka kleren. Donk, jodi a n ap pale de yon sijè ke anpil moun pè pale de li. Alkòl pa sèlman yon bwason, li gen yon orijin espirityèl. Non alkòl, alkoul, soti nan yon mo arab ki vle di espri. Nan anpil tradisyon ansyen yo, yo te itilize alkòl pou ouvè pòt espirityèl e konekte yo ak fo dye oswa lespri mal. Se poutèt sa, lè yon moun sou, li kapab pèdi kontwòl li, epi li ouvè kè l bay entèvansyon fòs mal yo. E si w ap li nan 1 Pyè 5 vèsè 8, kisa l di? Li avèti nou, sove lespri nou, epi toujou rete veyatif. Lè yon moun antre nan yon eta kote li pèdi bon jijman, li ouvè pòt pou dyab ka kontwole lavi li. Se pou sa nou dwe rete veyatif kont alkòl. Mwen menm mwen witness anpil dyak, anpil pastè ki se tafyatè, anpil pastè ki adikte avk alkòl. Donk se yon sijè tabou e pa gen anpil moun ki pale de li, anpil moun pè pale de alkòl. Jodi a nou pral detaye 2 pati nan alkòl la, yon pati syantifik ak yon pati espirityèl. Menm moun ki pa kretyen dekonseye moun bwè alkòl. Nou genyen kòm egzanp Doktè Nuberman ki se yon newològ, pwofesè nan inivèsite. Misye resamman soti yon etid kote li di, alkòl se pi move bagay ou ka fè sou kò w. Malgre li pa kretyen, li admèt espri ki dèyè tafya a fò anpil. Se Doktè Nuberman ki se yon newològ trè rekoni, yonn nan pi gwo newològ ki genyen, se yon pwofesè li ye. Misye di alkòl gen yon espri fò anpil ki tache dèyè l, ki atache avè l. Jodi a nou pral detaye 2 pati nan alkòl la, yon pati syantifik ak yon pati espirityèl. E nou eskize nou avèk moun ki pral fwase oubyen moun ki pral blese avèk rechèch apwofondi ke nou fè yo, avèk verite ke nou pral pale nan videyo sa. E ke si w ta blese, ou santi w ta fwase, m ap di w congratulations, e ou sou bon pant lan. Sa vle di maleng peche ki lakay ou a li blese. Maleng peche a li blese e ou bay posibilite pou l kapab geri. Kòmanse n ap di w orijin espirityèl alkòl. Alkòl pa sèlman yon bwason, li gen yon orijin espirityèl. Non alkoul soti nan yon mo arab ki vle di espri. Nan anpil tradisyon ansyen yo, yo te itilize alkòl pou ouvè pòt espirityèl e konekte ak fo dye oswa lespri fè mal. Se poutèt sa, lè yon moun sou, li pèdi kontwòl li e li ouvè kè l bay entèvansyon fòs mal yo pou l antre. E Labib avèti nou nan 1 Pyè 5 vèsè 8, Labib di, Sove lespri nou e toujou rete veyatif, paske lènmi nou an, dyab la, ap mache tankou yon lyon ki pral devore, tankou yon lyon ki ap chache moun pou l devore. Lè yon moun antre nan yon eta kote li pèdi bon jijman, li ouvè pòt pou dyab la kontwole lavi li. Se pou sa nou dwe rete veyatif epi ranpli nou ak Lespri Bondye. Se sa k fè ke w ap wè anpil fwa, lòske yon moun nan yon fèt ap bwè anpil, genyen espri seksyalite ki atache avè l. L ap wè moun sa souvan yo toujou sou fè bagay. Yo toujou, lè l sou alkòl li, li toujou sou fè bagay. A 80 pousan aksidan k fèt, se pa ni mariwana ki koz, se pa ni kokayin ki koz, se alkòl. 80 pousan nan aksidan k ap fèt nan wout yo, se alkòl ki koz. E ankò yon fwa, nan yon etid ki soti nan Harvard University, alkòl pèmèt ke genyen 60 pousan krim k ap fèt nan mond lan. Labib avèti nou pou nou sove lespri nou epi toujou rete veyatif. Ann pran pati syantifik alkòl. Jodi a nou pral gade kijan molekil alkòl la ke yo rele etanòl fèt. Kijan molekil alkòl la ke yo rele etanòl, pou moun ki te konn fè chimi lontan yo, e fòmil lan se C2H6O. E ki efè li fè sou kò nou? Etanòl se yon konpoze chimik ki fè pati gwoup alkòl yo. Li fè efè kòm yon depresan nan sistèm nève santral la. Lè ou bwè alkòl, li antre nan san w epi li ale nan tout kò w. Ki relasyon alkòl genyen avèk sèvo? Lè alkòl antre nan san w, li travèse baryè sèvo a e li afekte yon sistèm chimik ki rele netwotransmetè ki kontwole aktivite nève yo. E yo rele l gamma, se gamma aminobutyric acid ki kontwole aktivite nève yo. Lè GABA a ogmante, ou santi w rilaks, ou santi w bèl, ou santi w alèz. Men, an menm tan tou, ou pèdi reflèks rapid ak kapasite w pou panse klè. Syantifikman palan, rediksyon aktivite nan kòtèks fwontal ou ki kontwole desizyon ak jije. Alkòl la, li redwi aktivite nan kòtèks fwontal ou ki kontwole desizyon pou kapab fè bon jijman, ki kontwole balans ak kòdinasyon w. Nou pral wè ki relasyon alkòl genyen avèk kè moun. Ki relasyon ke alkòl genyen avèk kè w. Etanòl la, ki nan alkòl la ka afekte kè a dirèkteman. Nan ti doz, li ka fè kè w bat pi vit. Men nan gwo doz yo, li ka ralanti kè a. Sa yo rele aritmi. Lòske kè w li ralanti, lòske kè w li pa bat twò vit ankò. Nan langaj syantifik la, pou moun ki fè, pou moun ki se medsen oubyen nès, pou moun ki gen konesans medikal, yo rele l aritmi nan tèm syantifik la, alkòl la, li afekte myokad la. Myokad la, kisa myokad la ye? Myokad la se misk kè a. Sou tan an, li ka lakoz kadyo-myopati, yon kondisyon ki ka fè kè a vin pi fèb. Pa bliye ke kadyo-myopati a se yon kondisyon ki kapab fè kè a vin pi fèb. Donk, yonn nan bagay ki pi danje nan alkòl ankò, se relasyon alkòl genyen avèk fwa. Fwa a itilize yon anzim ki rele alkòl deyidwojenaz pou kraze alkòl la nan konpoze ki rele asetaldeid la. Men, asetaldeid trè toksik e li ka lakoz domaj nan selil fwa yo. Gen de maladi kouran ki genyen lòske yon moun bwè alkòl anpil, ki se sitatoz epatik, grès nan fwa, siwoz, an Ayiti yo di sa souvan, cirrhose du foie, ki se fwa a ki bouche ak tisi sikatris. Sa vle di yon seri de ti tisi ki nan fwa a ki bouche, ki koz pa alkòl la. Alkòl la se yon molekil ki sanble inosan. Lè w bwè ti alkòl ou santi w bèl, ou santi w alèz. Men li gen efè grav sou kò w si w abize li. Pa bliye labib di l'excès entre nuit. Jiska prezan m pa fè videyo sa pou m di w pa bwè alkòl ditou. Paske gen anpil legliz e jiska prezan diven y ap bay yo ce sont des divins ki alkolize. Yo bay diven ki gen alkòl ladan. Lè w bwè twòp alkòl, efè sa ke m sot di yo la li kapab fè yo sou kò w. E li enpòtan tou antanke kretyen pou pran swen kò w paske Bondye ban nou yon kò ki sen e ki sakre. Pa bliye, Bondye ban nou yon kò ki sen e ki sakre. Li enpòtan pou kapab kenbe kò sa a sen e sakre. Nou vle pran tan sa a pou nou eksplike w kòman alkòl la vin yon pyèj nan lavi nou. Nan Pwovèb 20, vèsè 5, li di, Diven bay moun anpil pwoblèm. Bwason ki soule fè moun fè foli. Pa bliye, nou konnen m renmen Labib. Pwovèb 20 vèsè premye li di, Bwason ki soule fè moun fè foli. Nenpòt moun ki te bwè bwason vire lezaj, li pèdi bon sans. Se poutèt sa lè yon moun bwè alkòl, li pèdi bon sans li. Ke l vle l ou non, bwè alkòl chak jou, bwè alkòl souvan, li ka lakoz ou gen gwo pwoblèm sante, tankou pwoblèm fwa, pwoblèm kè, pwoblèm ren, li ka menm ba w kansè. Nan Korentyen 6 vèsè 19 jiska 20 li di, Kò nou se tanp Sentespri a, li rete nan nou. E Bondye ba nou l. Si kò w se tanp Sentespri a, gen yon fason pou kapab pran swen kò. Alkòl tou se yon danje sosyal. Alkòl souvan kraze relasyon, li pote vyolans, li pote divòs, li pote pwoblèm finansye, li fè anpil aksidan. Pa bliye nan anlè a m te di ke 60 pousan krim se alkòl e 80 pousan aksidan nan yon etid ke Harvard University fè, se alkòl ki koz. Konbyen moun ki fè chwa mal paske yo te sou? Konbyen moun ki kraze pou tèt alkòl? Danje espirityèl alkòl tou, lè yon moun depann de alkòl poul jwenn lapè, se yon pratik idolatri. Donk pa bliye ke lòske w depann de alkòl pou kapab jwenn lapè, sa vle di lòske w gen pwoblèm, lòske w gen an difikilte, ou di bon banm bwè de twa byè oubyen banm bwè de twa bagay pou kapab gen lapè, se yon idolatri li ye. Ou sipoze nan pwoblèm, mete konfyans ou nan Bondye. Pa bliye w ap sèvi yon Bondye ki jalou. Ou vin fè yon konparezon san w pa menm rann kont ant Bondye avèk yon boutèy tafya, avèk yon boutèy kleren. E donk, lòske ou genyen pwoblèm nan lavi w e ou mete espwa w sou yon boutèy alkòl, ou mete espwa w sou yon kès byè pou kapab pase pwoblèm nan, pou kapab jwenn lapè, ou pratike idolatri. Sa se yon pratik idolatri. Nou dwe mete konfyans nou nan Bondye olye pou n mete l nan bagay ki pa vyen de Dye. Bib la di nou ke Jezi Kris se sous lapè a. Jezi Kris se sous lapè, se pa yon boutèy tafya, se pa alkòl. M pral pi lwen pou m di w nan Efezyen, si w gen Bib lakay ou, li l. Nan Efezyen 5 vèsè 18 li di, Pa soule ak diven, sa ap detwi lavi w. Olye de sa, ranpli kè nou ak Lespri Sen. Ban m redi l ankò. Li di, Pa soule kò w ak diven, sa ap detwi lavi w. Olye de sa, ranpli kè nou ak Lespri Sen. Bondye vle pi bon pou ou pase sa alkòl ka ofri w. Si w ap lite ak alkòl, mande Jezi pou l libere w. Nan Jan 8, vèsè 36, li di, Si Pitit Bondye a libere nou, men nou vrèman lib. Ann chache lapè ak fòs Bondye, paske li kapab plen kè nou ak lajwa ak lapè san nou pa bezwen tounen nan alkòl. Donk, alkòl, san nou pa bezwen tounen nan alkòl. Anpil kretyen ki avoka. alkòl, anpil moun ki avoka alkòl, yo toujou pran egzanp nòs Kana. E nan nòs Kana, premye mirak Jezi Kris te fè, se te alkòl. Premye mirak Jezi Kris te fè, se te alkòl. Anpil kretyen souvan fwa di premye mirak Jezi Kris te fè, se alkòl. Donk, m ap di w ke, men Labib di tou, l'excès en tout nuit. M ap redi l ankò. Labib di tou, l'excès en tout nuit. Ou ka toujou sosyalman bwè yon ti diven. Ou ka toujou bwè yon ti diven wouj ki bon pou kè w. Ou ka toujou fè sa. Men lòske w bwè l a repetisyon e lòske w bwè l anpil, li ka fè efè sou ou. Gen anpil fwaye ki kraze jodi a, se koz alkòl. Gen nèg m konnen depi yo bwè yo fou. Gen nèg m konnen depi yo bwè yo fèzè. Depi yo bwè yo fou. Depi yo bwè yo gen foli. Depi yo bwè yo pale tout koze. Alkòl gen yon movèzespri tache dèyè l. Alkòl gen yon movèzespri tache dèyè l. Alkòl la, li soti nan yon mo arab ki se alkoul, ki se espri. Sa vle di yo te konn itilize alkòl tan lontan pou yo te kapab entèpele movèzespri, pou yo te kapab fè pasaj pou movèzespri. E m pa konnen si gen yon moun la ki janm wè yon seremoni vodou, se alkòl yo itilize pou yo rele lwa. Yon seremoni vodou, se alkòl yo itilize pou yo rele lwa. Donk, gen moun m konnen depi l bwè alkòl li fou, depi l bwè alkòl li tripotay, depi l bwè alkòl li fèzè. Donk, gen dyak nan legliz k ap antre legliz, ou pa ka pran sant bouch yo tèlman l gen tafya. Genyen nèg ki kanpe devan pòt legliz k ap fè usher, ou pa ka pran sant bouch yo tèlman l gen tafya. Eskize m ap di sa. Eskize mwa, w ap wè se son de kretyen kaka kleren, se son de kretyen tafyatè. E alkòl la li detwi lavi moun sa yo. Gen nèg ki te gen bèl djòb, men pwiske yo son alkolik, yo pa ka kondi ankò, yo oblije pran djòb la nan men yo. Gen nèg ki jiskaprezan anndan legliz, nou gen yon pakèt frè, nou gen yon pakèt sèvitè tafyatè, nou gen yon pakèt sèvitè kaka kleren. Yon lòt bagay ke alkòl fè ankò. Alkòl fè w rimine peche. Rimine a, sètadi lè m te piti, e yo te aprann mwen ke bèf la, li te konn rimine. Sa vle di li te konn manje yon kantite zèb, e lòske li rive nan yon pozisyon li pa jwenn zèb, epi li ap retounen zèb sa a, epi l ap remanje l. Donk alkòl, lòske w nan baz tafya, w ap bwè kleren, lòske w nan baz tafya ou sou alkòl ou, li fè w rimine peche. Sa vle di, w ap wè nan baz sa a, lòske nèg y ap pale nan baz, lòske w ap pale nan baz tafya, n ap rimine peche. Men ki ti fanm m te konn fè bagay avè l lontan. Men ki ti fanm m te fè sesi avè l lontan. E entèl se jènjan, entèl te renmen avèk entèl. M gen entèl, men sa m fè l, men sa m fè l. N ap rimine peche. Paske ou anime pa movèzespri. Depi w nan pozisyon kote ke w ap bwè alkòl, ou bwè l aleksè, ou fè yon apèl espirityèl avèk Satan ledyab e ki degaje lejyon li yo. Ou fè yon apèl espirityèl avèk Satan. E kisa Satan fè? Li voye movèzespri l yo ki vini an lejyon. E lòske movèzespri sa yo vini, yo vini, yo atake moman ki pi fèb lakay ou. E sa k fè ke w ap wè gen de nèg, depi li bwè alkòl, men pwiske l se yon nèg ki renmen pale, alkòl fè l tripotay. W ap wè gen de fanm, depi l bwè alkòl, pwiske l se yon fanm ki gen pye lejè, alkòl fè l fè bagay avèk nenpòt sa l jwenn nan. E w ap wè gen de gason tou ki pa ka kenbe peni yo, depi l bwè alkòl, alkòl fè l kouche nenpòt sa l jwenn ki pase devan l lan. M ba w garanti nan moman sa w ap gade la, w ap wè gen 3, 4, 5, 6 jèn gason ki chita yon kote, k ap rimine peche, k ap di w m te fè bagay avèk sè entèl, m te fè bagay avèk sè entèl, paske lè w sou espri alkòl, li fè w pale tout koze, li fè yo pale tout koze. Alkòl mete w nan yon pozisyon pou w ap rimine peche. Sa vle di w ap repase, w ap reviv peche w te konn fè, w ap reviv bagay sal ou te konn fè, w ap reviv pase salisan w te ye a. Paske alkòl la se yon movèzespri ki atache avè l, pa bliye lòske w bwè l twòp, lòske ou itilize l twòp. Paske pa gen anyen ke Labib di ki p ap fèt, ki pa verite. Labib di l'excès en tout nuit. Lòske w bwè alkòl avèk eksè, li ap ba w pwoblèm fwa, l ap ba w pwoblèm ren, l ap ba w pwoblèm kè e l ap ba w kansè. M ap redi l ankò, lòske w bwè alkòl avèk eksè, l ap ba w pwoblèm fwa, l ap ba w pwoblèm ren e l ap ba w pwoblèm kansè. Yon lòt bagay alkòl fè ankò, alkòl fè w sanwont. Alkòl fè w sanwont. Ou pa konn wè, gen de pafwa, lòske w sou, Nan swa ou sou, ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè. Epi ou bwè, w al kouche, demen maten lè w leve, w al vomi. Epi w ap gade vomi an, ou di mwen menm m p ap janm bwè bagay konsa ankò. Epi nan aswè, ou bwè pi rèd. Paske sanwont se yon movèz espri li ye. Sanwont, depi w sanwont se yon movèz espri ki koz sa. Alkòl fè w sanwont. Lespri lejyon, lejyon yo ki dèyè alkòl yo, movèz espri yo. Paske movèz espri a p ap vin pou kont li. Movèz espri a ap vin lejyon, l ap vin a tout lame l, li gen sòlda, li gen jeneral, li gen tout bagay. Li konnen men tèl bagay ou fèb, men ki tip de sòlda l ap voye. Se sa k fè yo vini an lejyon. Movèz espri ki nan alkòl la, li atake pati ki pi fèb. Se sa k fè ke w ap wè nan legliz yo, gen de legliz ay, e m konn antre, ouvè pòt la, nèg k ap fè usher a, se sant babankou a w pran nan bouch li. Se sant tafya w pran nan bouch li. Men pa kont, li toujou byen kostime. Li byen kostime, nòmal, byen kostime. Men depi l ouvè bouch li, se sant tafya ou pran nan bouch li. Epi moun ki alkolik yo, li pa ka fè yon semèn, li pa ka fè yon mwa pou l pa kreye yon lobo, pou l pa pete yon lobo. Paske alkòl la, li mache avèk movèz espri lòske w itilize l twòp. Lòske w itilize l twòp, lòske w pa itilize l a bon esyan, li mache avèk movèz espri. E sa fè ke nou vin gen yon pakèt kretyen ki tafyatè, yon pakèt kretyen ki se, excusez-moi l'expression, ki se de kaka kleren. De nos jours, nou pwodui de kretyen kaka kleren. Nou pwodui de gwoup dòm, de gwoup fanm, e de dyak, e de usher, kaka kleren. Nou genyen paran nou, nou genyen tonton nou, nou genyen matant nou, nou genyen granpa nou, nou genyen nan frè nou, sè nou ki afekte pa alkòl. Mwen menm mwen witness sa. Anpil nèg k ap bwè alkòl, depi yo bwè alkòl, yo fou. Depi yo bwè alkòl, yo tripotay. Depi yo bwè alkòl, yo pale anpil. Depi yo bwè alkòl, yo rimine peche. E m ap di w sa jodi a, si w pa ka gen kontwòl alkòl, ou p ap janm anyen nan lavi w. Alkòl se yon destriksyon li ye. Si w pa ka gen kontwòl alkòl, ou pa ka anyen nan lavi w. Menm si w ta akonpli nenpòt bagay, alkòl ap kraze l. Konbyen ti jèn Ayiti, konbyen ti jèn isit ki jwenn travay epi tout kòb la pase nan alkòl? Tout kòb la pase nan alkòl. Tout kòb la pase nèt nan alkòl. Donk, lòske w adikte ladan, li se yon pwoblèm. E Labib klè sou sa, nenpòt sa w adikte, nenpòt sa w fè eksè, l ap yon pwoblèm pou ou. Donk, kesyon te kapab poze, l ap yon pwoblèm pou ou. Bondye beni w, se te zanmi pa w, sèvitè pa w, Pastè Johnny, Pastè Shade. Bye.